Èske w pare pou challenge lan pou cheve ki fenk, ki ap kase, pou cheve ki pa gen fòs? Sa se pati 3 challenge lan. Jodi a m pral di nou ki lwil ke nou pral itilize. Nou pral fè yon lwil lakay nou. Men engredyan ke n ap itilize. N ap itilize lwil doliv extra vierge, n ap itilize swa womaren oubyen ten. Se yon lwil ki vrèman senp, nou pa pral itilize anyen ki konplike. Ok, dans la simplicité nou pral pran swen cheve, ok, natirèlman. Donk se sa, n ap itilize yon lwil ki fèt ansanm avèk lwil doliv extra vierge, swa avèk womaren, swa avèk ten. M ap poste videyo pou nou, m ap montre nou kijan pou nou fè lwil lan. Mwen envite w ale sou YouTube pou w kapab gade tout eksplikasyon sou challenge lan, paske mwen mete yon videyo sou YouTube ki konplè avèk tout engredyan yo deja. Donk ou kapab gade pou plis eksplikasyon sou YouTube. Mèsi pou sipò w. Di m nan kòmantè a, èske w pare pou challenge lan? Èske w kòmanse achte engredyan yo? Di m nan kòmantè a. Mèsi pou sipò w, m ap tann ou sou YouTube. I am Lex.